Antouraj mwen yo, zanmitay mwen yo, toujou lage m ba yo. S on lanmou ki depase mwen, menm si replik yo trakase m, men m toujou brize. Se mwen k toujou brize. Men m toujou brize. Se mwen k toujou brize. Kè m brize. Oh. Kòman w ye frè m? Tout bagay anfòm wi menn. Ou renmen mizik? Ah, anpil, sitou gita e pasyon. Bon, youn nan rezon ki fè mwen apwoche w la se fason m wè w ap manye gita lan, m wè w fè sa trè byen. Bon, wè se pasyon m ou konnen. Kisa ki anpeche w pousuiv rèv sa? Donk ou konnen isit, le pli souvan moun ki fè efò nan mizik yo, moun ki ekselan yo, se pa yo ki souvan avanse. Paske yo itilize yon pakèt bann lòt moun nan mizik kounya, bon, ki pa menm twò konn sa y ap fè a, konnen. Nou pase strès nou, nou menm nan nivo pa nou. Ou di yon gwo bagay vre. Nan peyi sa menn, se jèn ki gen talan yo, se pa yo ki vrèman jwenn pwomosyon ki ta sipoze bay la. Bon, m ap jis prezante m, non pa m se Mòs. Non an se Jeff Artist tou kout. Jeff Artist. Bon, m se yon moun ki abitye òganize aktivite kiltirèl, sa p ap deranje w si m fè echanj kowòdone ansanm avè w? Non, depi se pou sa, pa gen pwoblèm. Sa vle di ou konn fè aktivite kiltirèl pou m vin bay prestasyon, tou sa. Wi, se pou sa. Donk, w ap jwenn mwen sou WhatsApp sou 47 47 82 24 24 17. 17. Bon, m p ap rete non, se de pasaj mwen te ye. Bon, m espere n ap pale plis. Donk, pa gen pwoblèm. Non an se Mòs? Mòs. Pa gen pwoblèm. Depi w jis ekri m ou di Mòs epi m ap gentan wè. Dakò zanmi m. Kenbe rèd wi. Pa gen pwoblèm. Anfòm, anfòm maestro. Wi, ou ka ban m yon pyès idantite, silvouplè? Wi. Wi, se vre, il y a une semaine de cela, donk, kòman w ap pran l menm? W ap transfere sou kont ou oubyen w ap pran l likid? Non, m ap mete l sou kont prensipal mwen de preferans. Ok, ou ka ban m nimewo telefòn ou, silvouplè? 46 46 57 57 49 49 80. 80. Dakò, mesye. Mèsi, madam. Merci d'avoir utilisé Megapay. Byen, mèsi. Suivant. Bonjour, madame. Bonjour. Yon transfè m vin fè pou Mega, nan Megapay, silvouplè. Avè w mesye a ye? Wi, avè m li ye. Rose. Rose. Sa w genyen cheri? Bon, m k ap mande pou ou. Kiyès sa? Esther. Oh. L ap fini twòp men deyò. Men deyò wi. Fè vit. Ooh. Esther, kijan w ye? Mwen anfòm madanm, e ou menm? Ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou wi. Tèt ou byen cute. Apa w gentan retire ralonj lan? Oblije. Wi, pandan m kanpe sou balkon an. Y ap pase, m ap ekri avèk gitè epi m fè yon senp blag. Epi m di. Ti jounen sa te twò fre. Bon travay, nou pa ban nou tan non. Ekip la pran lari. Tifi sa soumoun anpil wi. Bon kote w jwenn avèl? Fanmi m li ye wi. Ah non, chyen fè l kochon ba l tete. Nou konn sa manman akrena yo bay non Karine nan ouvè dyòl li. Li ouvè dyòl li an premye li di, Oh, kote w jwenn ak tifi sa? Li soumoun. Anel just di, ah e ti kouzin mwen bay la. Lòt la menm reponn li di konsa, oh chyen fè m, kochon ban m tete. Ah bon? E jan m t ap gade yo a, jan Karine te gentan reponn nan, m te gentan sispèk ke yo nan yon bagay. Li menm avèk Jeff yo nan yon bagay. M te sispèk sa wi. M te santi sa. Dènyèman, avanyè lè m te nan bibliyotèk la, ou sonje? Wi. M te wè Karine t ap pale avèk Jeff. Jan m te wè l t ap pale avè l la, m sispèk te gon bagay dèyè tèt li. E bagay sa a, li la lontan wi. Kilè? E pa avanyè, dimanch la, lè n te nan bibliyotèk lan? Wi. Bon. Jenòm ki t avèk gita la, se li menm ki mennaj a Moza. Hum! Ti dam nwa lan? Hm. Li menm menm. Ti dam sa li anfòm vre wi. E anfòm nan wè. Poukisa w pa e pit li pit konsa? Bon. Epi, avanyè Anoz ap eksplike m, li di m pandan l pral prezante yo Jeff, Karine pa menm konn Jeff. Li vole nan kòlèt li kòmsi se yon moun li te konnen deja, kòmsi se te zanmi l li te ye deja, medam. Kòman m ta pran sa? Se pa sou moun ase. Bouzen. Sa vle di w nan bagay Jeff sa toujou? Non cheri. Pa di m non cheri, men se kisa ou menm w ap fè vi pa w, Jeff ap fè vi pa l li menm. Ooh, kite sa non. Pa di m kite sa. Pa di m kite sa. Tout tan sou bagay se Jeff, Jeff, Jeff. Men w pa fè vi pa w. Lè konsa Jeff li menm l ap fè vi pa l. Ou menm w ap ret konsa? Men m pa ka bliye l. Ou pa ka bliye l. Ou konnen, ou konnen depi premye jou fète pou mwen Bondye fè m. Ou konnen yè swa m reve ou se moun pa m nan. San ou, m pa gen anyen m ap ka reyalize nan vi m. Paske, panse avè w sèlman m konsantre avèk tout. Avèk tout bagay. M jis chonje abitid li yo, epi se tou. Sa pa Jeff? Jeff Rose. Sa pa Jeff? Gade jan l vin gate sanm.